Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nan nouvèl emisyon sila a, nou pral pale anpil ti dosye. Men dabò n ap kòmanse avèk sa k ap pase nan komin Kwadèboukè. Èske nou konnen nan moman n ap pale la a, gen moun ki kòmanse ap kite komin Kwadèboukè? E anpil zòn ki nan Kwadèboukè a tou. Paske sitiyasyon an parèt konplike pou moun sa yo. Anpil, e lit la te trè di. Ou konprann, sa t ka vole, vole, paske depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Ou konprann, depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Kòman sitiyasyon an parèt konplike, lapolis ki parèt enpwisant fas ak ajisman mesye 400 mawozo yo, ebyen oblije fòse moun sa yo pran desizyon sa kont yo menm. Kisa k pase? Nou konnen depi aprè lamò Carl Henry tiye pa lèzòm de 400 mawozo, ebyen mesye sa yo m ta kapab di yo prèske tabli tout pwisans yo, tout pouvwa yo nan komin Kwadèboukè a. Ou kapab di ra kèk ti kote mesye sa yo pa plase chèf. Men maten midi swa, nèg yo ap pran lokalite, yo gen koneksyon avèk lòt gwoup e y ap mete chèf pasi pala. Donk pou kouwè l ye la a, zòn Kwadèboukè a, li anba men mesye sa yo. Se pa sa le pwoblèm. Le pwoblèm se ke se pa rapò ak taks nèg yo enpoze pou kouwè l ye la a. Mesye 400 mawozo yo ki vèse yo nan yon lojik yo bezwen lajan pou yo fonksyone, lajan pou yo achte sa yo bezwen, bal, zam, manje tou. Ebyen, yo pran plas leta, sonje dènyeman nan emisyon ke n te fè, n te di ke, ebyen, mesye yo, ke lon vèy ou non, y ap pran plas leta. Ebyen, se sa yo fè jounen jodi a kote ke, ebyen, yo mache de kay an kay, biznis an biznis, yo fè anons yo pou dir ke, ben, ekoute, il faut donner une quantité d'argent. Sinon, biznis ou an, l ap fèmen. Genyen yon sitwayen ki transfere nòt sa pou mwen ki di 400 mawozo takse tout moun nèt nan komin sila. Machann bèf gen pou peye 15 mil goud pou chak bèf. A non, m pa kwè. Mezanmi, sa se t ap twòp atò. Chak kochon, 2500 goud. 1000 goud pou chak kabrit. Moun ki gen babèchòp, w ap peye 2500 goud chak vandredi. Studio bote ap gen pou peye 5000 goud tou chak vandredi. M wè genyen yon kote yo make 5 plat manje cho konplè chak jou pou moun k ap vann manje. Hum! Mezanmi wo! Acme, Cosodev ak lekòl yo, yo takse yo trè wo. Gen plizyè lekòl ki blije fèmen e gen depo nan mache a la a ki fèmen tou. Donk mesye yo bezwen lajan, mesye yo takse tout moun. Aparaman si sa mache, ou kapab wè nan jou k ap vini yo la a, nèg k ap pouse bouwèt yo tou, y ap takse yo. Yo kapab tabli yon dwa de sirkilasyon. Pa egzanp, pou machin pase nan zòn nan, il faut donner de l'argent. M sonje m te fè yon emisyon pou m di gon lè k ap rive, lèzòm zame, y ap gen pou yo takse menm moun k ap mache a pye pou dwa de sirkilasyon. N ap gade pou n wè si sa p ap rive. Paske jan bagay la ye la a, m ta kapab di, se tèt chaje e tout moun ap plenyen. M kwè nèg yo menm genyen papye yo la a pou yo kapab mande èd finansyè tou sa. Donk, 400 mawozo vin striktire tèt li aprè li fin gen kontwòl anpil zòn nan Kwadèboukè. E nèg yo antre nan lojik sa a, men èske y ap fè kidnaping anplis? Men sa on sait pas, men si n ta rantre nan lojik pou takse, on ne peut pas kidnaper en retour, n'est-ce pas lanmò? Bon, mwen menm sa m ta kapab di, èske ou pa ta kab fè yon ti redui taks la pou moun yo lanmò? Paske se ou k chèf, ou di se bawon plenn nan ou ye, tout kote nan men w, lapolis pa ka fè anyen, sinon l pa vle fè. Men bagay la rèd. Men ban m di w lanmò, bèf 15 mil goud, kochon 2500 goud, mwen m panse ke fò ta fon ti pale. Si se manti y ap fè sou do, fò ta bay eksplikasyon an plis pou di ekoute taks la pa twò wo. Si chak grenn bèf k ap vann, ou te gen dwa di y ap ba w yon 100 dola oubyen yon 1000 goud, sa w wè. Epi lòt taks yo, ou bese yo paske Se ka sèl grenn bèf la moun nan te gen l ap vann li pou l al fè yon bagay. Epi sa w tande a la, lanmò pran 15 000 goud ladan l. Bon, si se pa vre lanmò, fò ta fè yon pale pou di ou menm men ki taks ou mande. Brèf, bon, n ap kite koze 400 mawozo a, n ap chavire pou yon lòt dosye. Gen bagay w ap gade e tande nan peyi sa a, sa bay anpil latristès. Latristès paske gen moun w ap wè, w ap mande èske se endividi san fwa ni lwa yo ye. Fò n di nou ke lapolis li menm li pwosede ak arestasyon yon sèten de Waluckson Joseph alyas Jetly. Tande non an byen wi, Jetly. Yo arete misye jedi 9 septanm 2021 poutèt li patisipe nan yon vyòl kolektif sou 2 tifi. Sa vle di anpil jenn gason pase sou 2 tifi sa yo. Fòs lòd yo te genyen enstriksyon pou kapab apreyande tout moun ki fè zak sa. Sa pase nan lannwit 6 septanm pase a nan lokalite Sentar, nan yon zòn ki rele Meyòt, Mayòt konsa. Nou sonje dènyeman, te gen yon sitwayen ki t ap sòti Pòtoprens avèk 2 pitit fi l. Nèg yo, yo mare sitwayen an, epi yo kouche timoun sa yo pa twò lwen. Misye tande timoun yo k ap kriye anba raje a, men l pa t ka fè anyen paske se te bandi e nèg yo te mare li. Lè yo resi lage l la, yo pran tou sa k te sou li. Timoun yo wouj an san. Se kouri l kouri al lopital pou kapab fè lavaj. O pwen ke li te ekri yon nòt pou lage sou rezo sosyo yo pou mande moun fè atansyon lè w ap pase nan zòn sa yo paske zòn yo okipe ak bandi. M te poze tèt mwen kesyon pou m di, ou kwè yo pa ta pran nèg sa yo mesye pou fè yo temwanye de zak sa yo fè a? Ebyen jounen jodi a piske mesye sa yo arete nan dat 10 septanm nan, m ap mande m èske li pa youn nan nèg sa yo? Se pa fi k pa genyen. Gen fi an kantite. E w ap vòlè. Depi w ap vòlè ou gen kòb. W ap fè kòb ou. Poukisa se timoun, se vyòl sou timoun w ap pratike? Men antouka li menm li nan men lapolis e l pral reponn kesyon lajistis e pou kapab mete l on kote pou panse ak sa l te fè ki pa bon. Tout moun nan sosyete a denonse sa. E menm Bob se pran abò misye pou di ke misye se yon vagabon, misye pa gen dwa fè bagay konsa. Ann tande Bob se ki t ap kòmante sou ka sitwayen sa a. Jet Li, Waluckson Joseph, bon afè Joseph sa men menm fanmi Joseph yo ap rive yon moman moun ki ankò moun ki siyen Joseph y ap rive yon moman la m pa konn si yon jijman nou pral fè toujou gon yon Joseph nan vye bagay mesye bon bagay mesye depi yon bagay sal fèt fòk gon Joseph ladann gad yon teyat mesye bon finalman nan fanmi sa fanmi bon bagay pou elimine. Depi moun nan di w Joseph w anvi kouri kounya. Ou pa wè sa? Yon moun ap pale avè w li di w Joseph w anvi met deyò. Toujou gon Joseph. Chak salmanaza gon Joseph ladan l. Donk kounya fanmi Joseph, moun ki plizoumwen moun ki siyen Joseph fòk nou fòk nou jwenn yon fòmil. Fòk nou jwenn yon fòmil wi. Ay wa wa Jet Li. Wa Luckson Joseph. Jet Li. Ou wè jan l fè ou wè jan l fè cheve li. Pil dezagreman sa yo, depi w wè se dezagreman sa yo k nan yon fanmi, ou wè fanmi an tolere l, bon, lè y ap arete yo fò arete tout tout moun ki tolere l. Bon, yon bagay konsa ap plede antre nan yon kay w ap tolere l mèt la? W ap tolere l? Paske fò fanmi yo kòmanse rann sosyete a yon sèvis tou. Paske nou pa rann sosyete a yon sèvis tou, epi nou pral avili. Men a tout fanmi misye avili la, tout fanmi Joseph la avili. Konprann? Pou al kanpe nan wout, gwo zam nan men w, nan mitan nannuit, pou ap vyole timoun piti. Gade figi li. Li gen, gad, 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 gad sa l pran tèt li, l fè. Li rele Jet Li. Epi w wè yon papa menm ap asepte l antre, antre anndan kay ap vin dòmi. Yon manman ap asepte l, yo pase tout jounen ap dòmi. Paske se nan nwit yo feraye. Nan nwit yo feraye. Ou kwè fanm gwòs. 10, 11 è y ap dòmi. Lapolis, lapolis mèt tcheke nèg k ap dòmi e gran jounen yo tou pou kapab konnen kisa n regle nan nwit ki fè gran jounen dòmi toujou nan. Kounye a talè la l pral ay la. Ay la, konprann? Li rale de twa jwen, li bwè bikoul li la, li ap tann nan nwit ankò. L ap tann nan nwit pou l ap fè dap piyank. Li gen lajan, li gen tout bagay, paske se resèt sa yo l fè yo, l pa travay pou yo. Epi w jwenn yon paran vre ap konsome lajan sa a malandren an. Konsome l ap pwoteje l. Pou sa ap antre al dòmi kay papa, antre al dòmi kay manman. Pou nou pa fè yon jan nou bay sosyete a yon kout men. Kounye a se pa fanmi an pou ede sosyete a. Paske ou pa ede sosyete a ou pral avili. Ou pral avili. Depi w wè vye zèb sa ap grandi, ou fè yon jan la antre nou, nou rache grenn vye zèb sa. Konprann? Lapè. Ou wè, talè la ou pral mande non manman l, non papa l, fò l bay li. Bon, lè papa ap gade, lè manman ap gade. Bon, si e sitirè yo ye tou, yo konn ap manje kòb la, e nòmal pou site non l. Epi voye madanm Chrisnel Chèchè chèche non manman l pou nou, non papa l pou nou, moun ki kote yo ye, pou n kapab ba yo yon salitasyon espesyal. Paske depi w asepte l ap fè sa, fò w asepte pou non w site tou. Fò w asepte se pitit entèl, pitit mesye entèl, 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 pitit madan entèl, madanm k ap vann pistach, tèl bagay, pitit, epi w site non l. Paske lè yo lè y ap avili fanmi konsa, nou menm nou pa avili yo bonè bonè, yo pral avili nou pi devan. Konprann? On vye zèb konsa, w te dwe gentan de frè met ansanm, nou rache grenn vye zèb sa a pou sove fanmi an. Gade nan kisa fanmi Jozèf la vin, lòt bagay. Jozèf la menm depi lontan l ap fè dega. Alon fanmi, alon bagay, siyati dwòl papa e Jozèf sa a. Nou salye tout bon Jozèf yo. M t ap tande yon repòtaj de youn nan konfrè nou nan Karayib, kote yon temwanyaj yon tifi nèg yo vyole. M kwè l te avèk yon swa bèlmè oubyen matant li. Matant la mete l deyò nan lannwit. Epi nèg yo jwenn li, yo fè kadejak sou li. Se trist lè w ap tande yon repòtaj konsa. E m poze tèt mwen kesyon pou m di tankou nèg sa yo k ap fè jan de aksyon sa yo, èske yo pa gen pitit? Si yo pa gen pitit, èske yo pa panse yon jou pou ta gen yon pitit? Hein? Pou gen pitit, ou gen madanm, e pou antre nan seri zak sa, se pa nòmal. Antouka, n ap tounen toutalè pou n kapab pote lòt emisyon pou ou, men antretan n ap di w yon maksimòm prekosyon, paske lari a vrèman pyeje nan peyi Dayiti. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!